Dabò, m ap salye laprès ki akonpaye nou la e m ap pwofite remèsye nou tou piske nou rann aktivite, nou kontribye nan rann aktivite sa a posib. E nou se yon gwoup etidyan lekòl de dwa ki se École Supérieure Catholique de Droit de Jérémie. Donk, ESDWOJ, li fòme an 1995 e 2025 la ap fè l 30 an. Donk nan kad trantyèm nan, epi a lokazyon fèt dè mè lan, donk nou te jije li enpòtan pou nou te pase vizite prizonyè nou yo. Nou te priyorize fanm yo, se paske jou a se jou sa ki espesyal pou yo, e kantite gason yo nou pa t ap kapab arive satisfè tout. E nou panse ke se pou la premyè fwa ke nou vini, men nou panse ke se p ap la dènyè fwa. Paske nou wè sitiyasyon yo, nou wè nan ki sitiyasyon yo ye. Donk nou menm nou fè le peu que nou kapab e m panse tou n ap toujou kontinye fè sa, kèlkeswa sa nou gen pou nou pataje avèk yo. Etidyant ki nan katriyèm ane yo, ki pral fini sou peu, de konsè avèk dekana lekòl la. Donk nou mete ansanm, nou kontribiye pou nou kapab pote yon asistans a detni yo. Men, piske nou nan peryòd fèt dè mè, nou te jije li bon pou nou fè li nan dat sa, paske se yon dat ki makan. Te trè kontan resevwa kit la yo nan men nou, e yo te kontan vizit la tou, paske yo menm kote yo ye a, nou konnen nan ki sitiyasyon yo ye, e tank moun vin vizite yo, sa fè yo plis plezi, sa fè yo wè ke nou pa bliye yo, yo toujou nan panse nou. Antanke etidyant an dwa, donk se yon fyète pou nou, paske nou menm, nou aple à être des juristes, des avocats et des commissaires tou. Donk se nou menm ki pral genyen, ki pral responsab sistèm jidisyè la dans quelques années. Donk e nou menm nou wè sitiyasyon yo, li trè kritik. Donk n ap pwofite lanse yon cri d'alarme bay otorite yo. Paske nou konnen prizon ta sipoze yon centre de réinsertion, kote ke detni an li alèz, li gen lwazi, e li nan yon lye ki, nou kapab di ki konfò. Men, nou wè se pa sa, e nou wè ke gen anpil travay ki pou fèt, e nou menm antanke etidyan, nou pran nòt, nou espere ke mesaj nou ap rive jwenn otorite yo, e nou menm n ap fè tout sa ki nan posib nou pou nou kapab sibveni a bezwen nou yo jan nou kapab. Mesaj ke m ap pote pou yo, paske yon moun kapab deyò a, li pa konnen kisa ki gen nan prizon. N ap di moun nan yo kontinye fè pridans, paske prizon an, li pa fasil, e moun yo vrèman nan yon sitiyasyon ki difisil, paske nou pa ka ap ankouraje delenkans jivenil, e delenkans, pa sèlman delenkans jivenil, paske gen anpil jèn, gen anviwon 14 minè yo di nou ki nan prizon an. E m panse moun yo, yo sipoze fòme tèt yo plis pou yo evite ke gen de sètèn deriv ki rive e pou yo pa vyole lwa yo tou, pou yo pa rive tonbe nan sitiyasyon sa yo.